Que la paix et la grâce de Dieu vous soient. Ankò yon fwa, nou salye prezans ou k ap gade videyo sa a oubyen ki pral gade videyo sa a. Mwen vini pou mwen di Bondye mèsi ankò yon fwa ki rann li posib m kapab dans cette place pour enseigner la parole. Donk nou di Bondye mèsi paske san li menm nou pa t ap kapab fè yon grand choz konsa. Nou twouve sa gran nan zye Bondye pou l akòde nou kèlke mo pou l kapab pataje pou li. Nous disons merci à Dieu. Ah, bien-aimé, nou pral pale sur les cinq dons ministériels. Les cinq dons ministériels, ki se l'apôtre, le prophète, l'évangéliste, les pasteurs et les docteurs. Donk, nou pral fè yon ti pale. Nou p ap rete long, men nou pral pale dans quelques instants sou don ministeryèl sa. Bondye beni. Reyèlman. Donk, nou pral antre nan sijè a kounye a. Premyèman, nou gen les apôtres. Pou m pran yon egzanp ki klè. Donk, n ap gade 5 dwèt sa yo m gen la. Donk, n ap kòmanse avèk le pouce ki siyifi lapot. Ou wè nan 5 dwèt sa a? Donk, 5 dwèt sa a, se le pouce la ki, kòman m te ka di sa? Ki an chaj tout lòt 4 dwèt sa yo. Se sèl li menm, se sèl le pouce la ki ka touche tout lòt dwèt sa yo. Èske w konprann? E sesi, bon m di w yon lòt bagay. Si m pral bay yon moun yon kout pwen, m pa ka bay moun nan kout pwen an konsa. La raison pour laquelle, parce que tout 4 dwèt sa yo, si m ap bay moun nan yon kout pwen konsa, y ap kase. Men si m mare pwen m, mwen mete le pouce la ansanm avèk li, donk m vin gon ase de fòs, menm si m bay moun nan kout pwen avèk tout fòs mwen, donk 4 dwèt sa yo p ap kase paske le pouce la li menm, li la tou. Ou konprann? Donk, se klè. Donk, lapot, se kòm le pouce, ki se dwèt sa. Se li menm ki kontwole tout. E menm jan, apot la, li kapab fonksyone antanke tout rès don ministeryèl yo, ki se pwofèt, evanjelis, lè pastè, pastè, e sesi lè doktè. Donk, silvouplè, respekte apot yo. Paske yo gen anpil devwa nan men yo pou yo fè. Donk, yo pa nenpòt moun. Donk, yon apot, se pa nenpòt ti bagay. Respekte lèzapot. Mentenan, an nou pran pwofèt. Lè pwofèt. Donk, nan menm 5 dwèt sa a, n ap rete nan kategori sa a, paske se la m pral pran tout egzanp yo. Donk, nou te pran sa deja ki se lapot. Donk, kounye a, nou pral pran sa a ki se lendèks. Ok, lendèks, ki sa w vrèman fè a dwèt sa a? Ou konprann? Men telefòn nan la. Men ki kote w ap jwenn valiz la. La a, m ap bay direksyon. Ou konprann? M ap di w men sa pou fè, m ap direksyone w. E sesi, pwofèt la pa sèlman bay direksyon, li bay idantifikasyon. Donk, kisa m vle di pa la, pa idantifikasyon? Pafwa menm ou menm pwòp tèt pa w, ou konn vin rive yon moman nan lavi, ou gen de dout. Ou konprann? Donk, pwofèt la li menm li konn idantifye w ankò menm pwòp tèt pa w. Sa m vle di pa la, pa egzanp, ou se moun Bondye. Donk, ou se yon chwazi. Jezi Kris gen pou l al lwen avè w. Ou konprann? Donk, la, li idantifye w ankò kiyès ou ye. A wi. Donk, gen bagay pwofèt la di w ki pa nouvo pou ou, men sèlman li jis konfime sa Bondye te di w deja. Donk, yon pwofèt pa yon jwèt. Alò, m ap pale pwofèt k ap fè travay Senyè a, paske gen tout kalte pwofèt deyò a. Donk, bagay ki sot anwo m ap pale. M pa vin pale bagay radòtè la. Donk, m ap pale avèk de pwofèt, donk, ki konekte anwo, ki k ap fè de travay ekstraòdinè pou wayòm Bondye. Donk, se la nou ye klè. Donk, respekte lè pwofèt. Twazyèmman, nou gen lèzevanjelis. E nan menm egzanp ke n ap pran an, ki se nan 5 dwèt sa a, e twazyèm nan, ou kapab wè dwèt sa a, se li menm ki pi long nan tout dwèt yo nèt. Se li menm ki deplase. Li pa menm longè avèk pyès dwèt. Alò, m pa konnen ou menm nan men pa w, men men pa m nan mwen menm se li ki pi long. Alò, l pa long nan move fason, paske m pa pran afè moun. Se pa sa m ap pale non. Donk, mwen pa long, m pa nan pran afè moun non. M ap pale w, donk, dwèt sa a, se li menm ki depase tout lòt dwèt yo. Ok? Sa vle di, evanjelis la, li pa ka ret yon sèl kote, fòk li deplase. Fòk li deplase. E sesi gen anpil moun, lè yo pale de evanjelis, yo toujou gen nan tèt yo se de moun ki pa edike. Donk se de moun ki toujou, kouman m te ka di sa, ki frekan anpil. Donk lè y ap preche, yo preche britalman, yo preche avèk, kouman m te ka di sa, kòmsi yo vle pouse w deyò legliz la. Donk, se tanperaman evanjelis la. Tanperaman evanjelis la, yon ti jan, li pa janm menm jan avèk pastè. Alò, nou pral rive nan pastè toutalè. Donk, se pou montre w, evanjelis la, yon ti jan pi, ou konprann? Donk, se konsa. E fòk yo deplase pou yo kapab, wè. Donk, nan jenerasyon sa a, donk, nou panse evanjelis yo, yo kapab yon ti jan pli swanye, e sesi m pa vle bay modòd kijan pou yo ye, Paske pifò evanjelis k ap preche, se toujou fason pa yo sa. Donk, chak moun nan sektè a gen fason ke yo ye, gen fason yo ye nan travay la. E laplipa evanjelis ke m konnen mwen menm pèsonèlman, donk yo toujou preche avèk yon vivasite ki just, ki dwòl. Donk, se fason yo sa. Donk, e pa pouse y ap pouse w, men se jis fason ke yo pale. Ou konprann? Donk, se konsa. Donk, li pa bon pou panse ke se edike yo pa edike, men se fason yo. Donk, se konsa yo pale, se konsa evanjelis la menm, se konsa li ye, se tanperaman l sa. Donk, tout ap fè travay la nan fason pa yo. Donk, respekte les évangélistes. Maintenant, katriyèmman palan, se le pasteur. Byeneme, m klè ansanm avè w, ou pa aprann pastè. Ou fèt pastè. Depi nan vant manman w, ou pastè. S on apèl li ye. Se pa yon syans li ye. Men sèjousi n tèlman antrave a radòtè avèk tèt chaje deyò a, nèg yo pran yon klas, men whatever sa l ye a, yo pran yon sètifika nan teyoloji, yo gradye tou sa, epi yo gen yon badj oubyen sa whatever sa l ye a, sètifika, ki fè konnen ke oubyen gen yon lisans pastè, epi yo pastè. Kounye a yo menm, yo di yo p ap pèdi kòb yo sot peye nan pastè, nan teyoloji, nan bagay. Yo chache yon jan yo pral tire l sou malere radòtè k p ap lapriyè, ki pa dèyè Bondye tout bon vre. Donk, fò m klè avè w. Paske yon vrè kretyen, ou lapriyè dabò, ou pale avèk Dye, pou konn ki direksyon pou fè, pou konn ki kote pou fè, pou pa al tonbe anba men magouyè, vòlò, asasen. Donk sa vle di pou m klè avè w. Èske w konprann? Donk, pastè, on est né pastè. Ou pa aprann pastè. E sa k fè deyò a pa bon menm. Donk, yon pastè, se youn ki gen lanmou. Se youn ki gen pasyans. Se youn ki gen tanperans. Se youn ki kapab swanye malad yo lè yo malad. Se youn ki kapab swanye fidèl yo lè yo malad. Donk, ou pa monte brit sou kou pastè. Donk, ou just leve yon granm maten, ou fin bwè yon te nan aswè, epi demen maten, ou konvèti an pastè. Donk, ou son radòtè nan tan an. Donk, depoze bagay ou a. Donk, chita kòm yon senp sèvitè, yon senp sèvant. Paske, donk, dosye pastè sa a, ou just leve yon bon maten, ou al pran yon klas, ou fè kèlke mwa, ou pran yon klas, epi ou, non, ou pa gen apèl pou sa. Donk, pastè se yon bagay ou fèt konsa. Èske ou konprann? Se klè. Alò, menm si ou fèt ou ne pastè, donk ou ale nan teyoloji epi, wè, men se yon bagay ou fèt avè l. Ou konprann, ou al nan teyoloji pou aprann, pou gen bagay, pou met bagay nan tèt ou, reyèlman. Men pastè, on est né pasteur. Se klè. Donk, nan menm 5 dwèt sa, paske se la n ap rete, m di w sa deja, n ap pran egzanp. Èske w wè kote nan ki dwèt pastè a tonbe? Nan dwèt sa a. Donk, dwèt sa a, se la lè bèl madanm Bondye pral ban mwen la, pral marye avè m, se la l ap met bag la. Èske w wè ke se nan dwèt sa a l ap pran tan l pou l pran san l, pou l pa foure l fò, paske pou l pa twò deranje dwèt la, pou l lage l la. Èske w konprann sa m di w? Donk se sa. Donk kounye a la, madanm sa a son alyans m pral fè avè l. Alyans vle di ou pa on sèl ankò, nou de a vin fè on sèl. E pa bagay, m p ap pale sou maryaj, m p ap fè etid sou maryaj, se jis yon egzanp m ap pran byen rapid pou m ka rive kote m ap rive. Donk, bèl madanm Bondye pral ban mwen la, l ap depoze l nan dwèt sa a, epi se yon alyans k ap fèt. Èske w konprann? Donk, sa m pa vle pou mwen, m pa ka vle l, èske w konprann, pou madanm mwen. Paske nou vin yon sèl. Fò m trete l jan, kòm, èske w konprann? Donk, se yon bagay, ou gentan wè kote m ye avè w. Ou konprann? Donk, madanm nan fò m trete l yon fason k sipèb. Paske m ta vle se menm bagay la pou mwen. Paske se tèt pa m. Se kòmsi, si l pa la, li se mwen menm. Ou konprann? Mwen se li menm. Donk, nou se yon sèl. Se menm jan avèk pastè. Se kòmsi pastè a fè yon alyans avèk brebi yo. Fòk ou gen pasyans, fòk ou gen lanmou, fòk ou gen tanperans. Donk, imajine yon radòtè k al fè yon syans, ki pran 2 mwa klas, ki ouvè laptop li la, epi sa w tande a l al pastè, san lanmou, san tanperans. Donk, lide l tout bagay nan tèt li se kòb. Donk, m pa ka mare yon fi pou kòb sèlman. Donk, kòman? Li pa ka konsa. Fòk gen lanmou, fòk gen tanperans. Fòk a tande moun, fòk a tande madanm ou, nan menm alyans lan m ye avè w. Fòk gen kominikasyon. Donk, fòk brebi a ka pale avèk pastè. Donk, imajine w yon pastè ki just al pran yon bout papye nan Bouklin nan la, sa w tande a l al pastè. Ou konn pa, ou, daprè ou menm, ou panse pastè sa pral tande w lè w gen pwoblèm? Non, paske li menm li pa t vin pou tout bagay sa. Li vini pou l fè yon kòb, pou l leve l al fè wout li, paske li te pèdi tan l nan yon klas bagay teyoloji. Ok, pou m klè avè w. Donk, lapriyè, pou mande Bondye direksyon, pou l kapab oryante w. Paske deyò a pyeje avèk pastè, avèk sètifika, lisans pastè, epi radòtè nèg yo ye. Donk, m pa site non moun, m pa site non pastè, m pa site non legliz, m sèlman ap fè mesaj la ale kote pou l ale. Donk, respekte lè pastè, paske yo vrèman ekstrèmeman enpòtan. Sitou sa Bondye chwazi depi nan vant, ki son chwazi. Ki son pastè ki onèt, son pastè ki ka tande fidèl li, e son pastè ki toujou prè pou kapab tande sa brebi yo gen pou l di. Respekte lè pastè. Dènyè don ministeryèl ki se doktè. Mezanmi, doktè, menm ti egzanp lan, nan 5 dwèt sa w ap gad la, donk se dènye sa k rete. Ti dwèt sa, laplipa, anpil moun toujou itilize li lè gen yon bagay ki grate yo, lè gen yon bagay y ap netwaye. Èske w konprann? Ti dwèt sa. Ebyen se menm jan an, doktè a la pou l netwaye tout vye doktrin sal ki anndan tout don sa yo nou sot site la. Donk sa se vle di, se pou montre w Doktè, se pa tewolojik fè w doktè. Se yon apèl. Se menm jan avèk pastè. Se yon apèl. Ou pa ka leve yon granm maten w al nan tewoloji. Donk, tewoloji se yon syans menm jan ak tout syans. Nenpòt moun ka al nan tewoloji pou aprann de vèsè, ou konprann? Donk, depi nèg la leve, l ka detaye yon vèsè, tande w tande l doktè. Donk, mesye, pa fè sa. Respekte lè doktè. Ankò yon fwa, byeneme, mwen santi m beni e onore pou n te fè ti pale sa ansanm. Kontinye ede m priye paske travay la pa fasil. Men avèk Dye, nous ferons des exploits. N ap avanse, nou p ap kanpe. Nou di Bondye mèsi pou favè li fè nou. Paske san favè Bondye, m pa kache di w, donk li t ap trè, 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 li t ap trè mal pou nou ta kapab fè travay sa a, paske san li menm, nou pa ka ale vè lavan. Men avèk li menm, n ap ale pou pi devan. Donk, mèsi pou priyè w. Donk, nou di Bondye mèsi pou favè l nan lavi nou ankò. Donk, m swete w te beni atravè pawòl sa yo. Pataje mesaj la avèk yon zanmi, yon moun ki chè pou ou anpil. Donk, li kapab beni e li menm tou li kapab pataje l avèk yon lòt moun ki chè pou li. Bondye beni w, m te kontan m te la avè w ankò nan yon lòt semèn. Pase yon bòn wikenn, ke Bondye beni w, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Bon djab!